Caught you staring across the room. Not sure that you make the move. Something like a magnet, I'm drawn to you, but somehow, baby, I'm feeling blue. Tell me how you want it. Bonjour! Devine kiyès ki kontan jodi a pou pwogram sa a ke w ap jwenn la a? C'est moi! Mwen vrèman kontan. M vrèman, vrèman, vrèman kontan ke mwen ap mete yon pwogram de ce genre aksesib a tout moun ki vle. An avan! Donk, sa n ap fè la se montre m ap montre nou pa rapò a bezwen ke Maslow klase yo, bezwen imen ke Maslow klase yo. Ke anfèt, lè ou menm ou achte sa w achte, lè ou genyen yon anvi, yon bezwen, yon dezi, li soti nan lojik sa ke n ap itilize la. Donk, nou pran klasman de bezwen an kòm klasman, kòm kategori, kòm referans, poutèt pou tout moun ka konprann ki bò nou ye, pou tout moun ka wè kontèks pandan n ap aji a. Donk, ke se pou nou ranpli bezwen nou oubyen pou nou ede lòt ranpli bezwen pa yo, nou ka wè solisyon ki egziste, paske m ap montre nou youn ou de, epi nou ka ede moun tou si nou vle monte yon antrepriz oubyen reyalize yon pwojè. Alò, men pwogram nan, jodi a n ap pale de dlo. Alò, m pral pase dyapo yo ase vit. Pandan m ap pale a, n a li l. M ap di n apeprè sa k sou dyapo a. Anfèt, sa m bezwen di nou se ke se yon apèsi ke m ap ban nou la de aktivite nou gen pou nou fè yo. Sonje m toujou di nou se nou k ap aji, e pa vre? Donk, mwen mèt pale avè nou, mèt ofri nou, si nou gade nou di se byen bo, se byen bo, ok? Men si nou gade nou wè ke se yon bon bagay ki sanble ak yon bagay ke nou ta renmen, se nou menm ki pou aji. Se nan bwat de deskripsyon an ki gen lyen an yo, se nan bwat de deskripsyon yo, konpare avèk yon videyo ke m ap mete l ladan l. Donk mwen genyen videyo ke m prale prepare ki pako fin pare nan moman ke m ap anrejistre sa a. Au fur et à mesure, m ap mete lyen yo. E se konsa m pral fè l. Sa ki enpòtan, se ke ou kòmanse kèlke pa. Donk, tou sa ki pare, ou tou fè. Nan videyo a menm, fè aktivite ke w wè nan videyo a. Sa mwen ta renmen, se ke ou swiv yon videyo apre lòt. Donk, nan videyo sa, tout aktivite ki ladan l lan yo, li ta bon ke ou fè sa ki anndan videyo sa a, avan w ale nan yon lòt videyo. Pa egzanp, lè m a mete yon videyo sou manje oubyen yon lòt konpetans, oubyen sou yon lòt bezwen de Maslow, tou patikilyèman, donk yon lòt nivo ki pa fizyolojik, eksetera. Donk, rete nan videyo sa, fè tout aktivite ki nan videyo sa. Pa chwazi, fè tout nèt. Tout nèt. Ok? Son se ekstraòdinè sa k ap fèt la. Oka ou nou pa reyalize. Nou menm Ayisyen, mwen konnen nou soufri anpil kòm Ayisyen. Moun pa lonje anyen ban nou pou n avanse. Sa la, si nou vle l. Kounye a la, sa mwen ekri la sou ekran sa, se ke mwen genyen de videyo ke mwen chèche pou nou, ke mwen jwenn, ce sont des ressources ki nan bwat deskripsyon an. Donk, gen atik, gen videyo, al gade yo. Epi m chwazi sa ki enteresan pou nou, wi. Epi ki ap konstwi youn sou lòt. Ay, ay, ay. Men sa mwen sigjere nou fè. Tande? Mwen gen de fòmasyon la ke m mete pou nou, paske fò nou byen ransenye. Sèl ti bagay se ke lè m chèche an kreyòl, mwen pa jwenn resous nan nivo m bezwen an an kreyòl ase pou mwen mete tout resous yo an kreyòl. Donk, gen de resous yo an fransè, gen de resous yo an anglè, se lè m pa ka jwenn sa m bezwen an an kreyòl. Paske mwen vle ke sa nou jwenn nan, li ale avèk rigè ke mwen egzije tèt mwen pou mwen adopte, pou mwen ka ofri nou yon pwogram ki ekselan. Donk, nou prale fè, nou prale fè aktivite youn apre lòt. La, nan bwat deskripsyon sa, genyen de dokiman, de kou, de aktivite, n ap fè yo youn apre lòt. Genyen konpetans pa rapò a alfabetizasyon an. Pou alfabetizasyon an gen anpil pati, gen lekti, gen chif, gen medya e tou sa. Kounye a nou nan lekti. Donk n ap avanse epi jis swiv sa m ap fè avè n nan. Sa ki enpòtan nan lefèt ke m ap asire m ke tout baz la yo byen fèt, se paske lè nou konprann ki sa ki nan men nou kòm enfòmasyon, avèk ki sa lòt moun ke n ap pale avè l la oubyen ke n ap kontakte a bezwen kòm enfòmasyon nan men nou, se konsa nou ka regle zafè n. Se konsa nou ka konble bezwen nou. Se pou nou ka kominike enfòmasyon oubyen resevwa mesaj, donk, par la communication, comme il faut, poutèt pou nou ka konble bezwen nou. Nan nivo bezwen fizyolojik la, selon Maslow a, nou genyen sa kò a bezwen pou li an sekirite, pou li fonksyone. Donk, fò nou alabri, fò nou nan yon kay, pou nou nan bòn tanperati, fò nou byen abiye, fò nou manje, fò nou bwè dlo e tou sa. Epi, lè n ap evolye, fò nou ka pale avèk moun pou nou di sa n bezwen, pou nou di sa n ap fè, pou nou ka konprann sa moun di yo, sa moun di nou ke y ap fè, ke sa, ki sa yo bezwen, e ki sa yo bezwen nan men n, eksetera. Donk, fò nou ka li, tande, pale, ekri e tou sa. Donk, nou prale atravè konpetans sa yo. Donk, non sèlman bezwen de Maslow a, men nou prale avèk konpetans ki konplemantè yo tou. A chak fwa ke se nesesè, n ap ajoute yo. Nou se yon bann moun gate, tande. Nou se yon bann moun gate. Se dòlote m ap dòlote l la. M ap chouchoute l konplètman. Alò, kounye a la, genyen lyen pou webinar avèk pou atelye. Nan webinar, di nan tèt nou ke depi n al nan yon webinar, se pou nou ka genyen ransèyman ke nou bezwen pa rapò a sijè a, pa rapò a bezwen an, pa rapò a konpetans lan. Lè genyen atelye, atelye yo, jan mwen menm mwen wè tout pwogram nan dans son ensemble, e chak nimewo nan seri demisyon an, se ke nou kòmanse la avèk aktivite. Lè ou fè aktivite ki nan chak videyo yo, ou sipoze avanse nan konsepsyon antrepriz ou a, nan mete l sou pye, nan fè l mache, e tou sa. Pou l solid e fleksib alafwa, e pou l ka dire. Kounye a, sa ke m bezwen nou konprann se ke nan atelye yo, se bezwen mwen bezwen nou fè akizisyon yon sètèn konpetans poutèt pou nou ka kontinye. Si nou menm, nou panse se yon lòt moun ki pou ta fè akizisyon konpetans sa pou ede nou, donk ou bezwen kreye yon ekip. Yon ekip de 2 pèsòn, ou menm ak yon lòt moun. Yon ekip de plizyè pèsòn, ou menm ak lòt moun ki nesesè nan ekip ou yo pa rapò a konpetans yo. Paske webinar la se pou enfòmasyon, yo ka kout, yo ka just un peu plus long. Mwen menm se pa tan m ap veye. Sa m ap veye se ke depi m ouvri bouch mwen, depi yon emisyon ap fèt, depi gen yon ransèyman pou m ba nou, yon enfòmasyon pou m pataje, se ke li konplè. E se sa menm ki enterese m. Si nou menm nou gade bout videyo oubyen nou fè kèlke aktivite, se responsabilite pa nou. Tande? Donk, tout moun fè chwa nan lavi a. Se ou k pou renmen tèt ou, m pa ka renmen w plis ke ou menm. Se ou k konn sa w vle. Sa m ap pataje avè w la, ou pa t mande m, m ap ba ou l, si w vle pran l, si w pa vle kite l la, paske menm menm mwen genyen l deja. Donk, se ou menm ki konnen. Dakò? Donk, men mwen di w kijan pou w fè l pou sa mache. Si ou maleyab e ke ou konprann lè yon moun ap pale avè w pou byen w, si w pa gon pi bon solisyon, ou mèt adopte pa moun nan, si w pa konprann sa, yon jou wa konprann sa, men mwen menm mwen di w li klèman, senpleman. Dakò. Alò, men sa k ap fèt la. Lè ou ap prale nan yon atelye, bi an se ke nan moman ou pral nan atelye a, mwen pa konnen si sa mwen pral pataje avè w la ou konnen l deja ou pa. Men bi pa mwen se ke lè ou sot nan atelye a, aktivite ke ou bezwen fè a pou kontinye a, ou sipoze ka fè l. Ou sipoze gen konpetans lan poutèt pou ka fè li, pou ka kontinye. Donk, ou wè la kounya, pa gen afè de pè, pa gen afè de doute de tèt ou, pa gen sa ditou, se jis swiv. Tande? Ok. Kounya, konpetans konsènan biznis. Kounya, konsènan biznis, nou pati. Se serye. Nan mòd deskripsyon toujou. Kounya, nou te pale de dlo, nou te pale de lekti, kounya se konpetans pou biznis menm, menm, menm. W ap kòmanse avèk kreyasyon biznis ou an. Si w ap kreye yon biznis, menm si w gen yon biznis deja, ou pral fè kòmsi ou pa genyen, oubyen kòmsi sa m ap montre la a yo, ke ou pa ko fè l. Oka ou pa ko fè l, pou ka tou fè l. M pa pral di nou, se jis ouvri antrepriz nou an. Non, se pa konsa. Se pa konsa sa fèt. M ap montre nou bon fason an pou l ka dire. Paske afè de panse kout tèm nan, m pa vle nou panse kout tèm ankò. Se fini. Panse lon tèm, e li pi bon pou nou. Alò, ann ale. E de webinar la ki ap ban n ransèyman sou kòman pou nou kòmanse kreyasyon antrepriz la. Donk, ap fè, se petèt pou nou ka konprann sa k ap fèt la, pou nou ka gen yon ide. Epi gen 3 atelye. Petèt pou nou ka kòmanse planifye. Lè ou pran tan w pou planifye yon bagay ki enpòtan pou ou, ou genyen chans, paske ou bay tèt ou chans sa a, pou si jamè ou gen yon chanjman pou w fè, pou w fè li sou papye avèk yon gòm. Si w ap itilize papye, kreyon, gòm. Si w ap itilize òdinatè, ou gen chans pou annik jis fè yon ti efase li, epi fè modifikasyon an. Oubyen, sovgade dokiman, rele l un tèl tit, epi kreye yon lòt dokiman, rele l 2, menm tit la. Pou konnen ke sa se te vèsyon ansyèn nan, e pa ko li menm ke e pa li menm ou pral adopte, ou gen youn pli resant, pli resan, yon dokiman maskilen, ou gen youn pli resan, epi se nimewo 2 a ke w ap swiv. Donk, li pi fasil pou ou, e li pi bon pou ou, pou genyen yon vi dansanb a, avèk, li pa bezwen konplè, konplè, anyen pa bezwen pafè lè w ap fè anyen. Paske se pandan w ap aji a, ke gen de fwa ke ou rann ou kont ke fò ou fè yon modifikasyon pou yon rezon oubyen pou yon lòt. Se gen dwa paske sa w ap regle a, li menm pou kò pa l, li egzije modifikasyon an, oubyen gen evènman ekstèn ki pa depandan de ou menm. Men omwen w kòmanse. Men lè w planifye, ou gentan wè davans, tèl kote fò w fè yon ti kanpe, tèl kote fò w reverifye, tèl kote fò w rele tèl moun nan yon tèl wòl, tèl kote, eksetera, eksetera. Ou wè l davans. Li bon pou ou. E lè w fè modifikasyon, pandan ke w nan stad planifikasyon toujou, li koute w mwen chè an tan e an resous, lòt resous, paske tan se yon resous tou, ke si ou te tou kòmanse l kareman. Donk, se sa ke planifikasyon trè enpòtan. Alò, sa fè tou ke ou genyen lezide klè, trè klè, pandan ke w ap avanse a. Ou gentan pran tan pou wè de ka de figi, de senaryo, epi pou fè rechèch. Epi pou ka mete an plas ide yo avèk sa la reyalite parèt montre w, paske anpil fwa ou pa fè pwojeksyon, ou pa ko si, men omwen ou ka mete yo nan kontèks enfòmasyon avèk sa w obsève, avèk ide ke w genyen. Kounye a, sigjestyon wòl konsènan dlo. Pou konble bezwen dlo a, pou tèt ou, pou moun ke w konnen oubyen antank aktivite likrativ, men kèk wòl. Genyen moun, n ap pale de Ayiti, ou gen dwa chanje peyi a selon kote ou ye. Men, pou Ayiti pa egzanp, genyen moun ki bezwen aksè a dlo, dlo potab, ki pa gen aksè a dlo potab. Si nou konnen yon òganizasyon oubyen nou ka fè yon gwoup ansanm pou nou kreye aksè a dlo pou kominote sa yo, volontarya se yon bon bagay. Se nou menm ki envesti nan tèt nou. Se sa volontarya ye. Pa egzanp, Lakwa Wouj konn genyen des aktivite pa rapò a dlo potab. Kontakte Lakwa Wouj nan vil nou pou nou konnen ki lè y ap genyen yon lòt aktivite konsa. Epi, y a rele nou si yo bezwen bra avèk sèvo, avèk tan. Oubyen tou lè twa, resous yo, bra, sèvo ak tan. Epi, n al bay yon koudmen. Lòt sa m panse toujou, epi sonje nan bwat de deskripsyon pou n ale, paske m mete plis detay nan bwat de deskripsyon an. Komès. Nou ka vann des articles ki gen yon lyen avèk dlo. M ap pataje yon obsèvasyon avèk nou. Nou wè dlo nan boutèy ki deja vin nan boutèy an kès 12, 24 yo. M pa kwè pa gen kès 36 tou. Mòd kès boutèy dlo sa yo, yo trè rantab. M jis ap di nou. Nou konn wè lè yon moun konn ap panse, m ta byen renmen vann yon bagay men m pa ta renmen pèdi. Dlo a ki nan boutèy la, li ka rete lontan, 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 lontan. Si gen yon dat, gade dat la. Men se dlo. Epi li byen konsève. Ban m ban nou egzanp. Si pa egzanp, n ale nan yon magazen, nou pran yon kès dlo, ann di yon kès 24, e nou peye li, ann di 7 dola. Paske sa depan de mak, sa depan de magazen. Men ann nou di 7 dola. 24 ou gen ladan. Lè nou vann 8 boutèy dlo, nou gentan fè lajan kès la, kès boutèy la. Si nou pran boutèy dlo sa yo, nou mete yo nan yon tèmòs, de tanzantan, tank n ap vann, nou mete lòt boutèy, nou te achte glas. Kounye a n ap ajoute envestisman an glas la, glason, glason dlo. Kounye a, lajan nou depanse pou achte dlo a, plis lajan nou depanse pou achte glason an. M ap panse ke nou gen tèmòs la deja. Sinon, premyè kès la, se pur envestisman. Malgre tou sa ki pase la, ann di nou pa menm achte ni glason e nou pa t bezwen tèmòs. N ap bay dlo a konsa. Ayayay. Sou 7, 8 boutèy dlo nou gentan rantre lajan envestisman wi. An nou di 8, te gen 24. Se 16 wi ki rete. 16 boutèy dlo. Si nou vann chak boutèy a 1 dola, sèlman 1 dola tou won. 8 boutèy, nou gentan sur rantre lajan. Lajan pur acha dlo a. M pa pale de gaz deplasman ou anyen. Epi, kounya, an nou di nou ta pase akote a. Se akote a nou jwenn li. Wè? Bon, se jis tan an nou ka chache kès dlo a. 16 boutèy dlo benefis. 16 boutèy. 16 sur 24. Pale m de rentabilité. E moun ap toujou bezwen bwè dlo, e fò moun bwè anpil dlo chak jou. Mwen mete atik pou nou al gade li pou nou ka konprann bezwen imen an. Pou nou ka wè a kèl pwen se enpòtan, dlo a enpòtan. Donk, glason, moun ap toujou bezwen glason, dlo. E nan peyi cho oubyen an ete, dlo glase, tèmòs, se yon pwodui ke moun achte, ke moun bezwen. E menm lè moun achte tèmòs, yo pa dire pou toujou, donk fò ranplase yon jou kanmenm. Sistèm filtrasyon dlo, sistèm pou trete dlo lapli, sistèm pou rekeyi dlo lapli, answit pou pirifye dlo lapli, pou konsève dlo lapli, dlo lapli. Afè dlo lapli sa se yon gwo istwa. M mete yon videyo pou nou. Li an fransè, men li la. Ponp dlo. Ponp lan menm. Epi boutèy, boutèy, menm si se boutèy vid, men boutèy, moun konn bezwen boutèy avèk bokal. Men n ap, kon n ap pale de dlo, sitou pran yo an vè. Paske an plastik la, lè gen chalè ki mele a plastik la, plastik la se yon pwodui chimik. Alò ke vè la pi bon. Donk, a lon tèm, li pi bon ke nou genyen vè la pito. pou nou vann ke plastik. Pou moun nan k ap sèvi avè l la. Si l vle resèvi avè l ankò. Epi, nou pa tèlman vle dechè plastik, si n ka evite sa, dechè plastik pa tèlman bon. E an vè la, moun nan ka resèvi avèk li. Sigjestyon wòl konsènan lekti. Moun bezwen pran leson. Moun bezwen yon moun ki konn yon bagay ke li bezwen aprann ede l aprann li tou. E kèlkeswa moun nan timoun, moun nan granmoun, moun nan lekòl, moun nan se yon bezwen espesifik ke li bezwen titè a vin ede l avèk li. Donk, ou ka bay leson pa rapò a lekti. Dezyèm lekti pou moun ki ekri. Paske lè yon moun ekri, sa l ekri a se youn, men li toujou bezwen yon lòt moun li l tou pou non sèlman gade si l fè fot, men anplis fè sigjestyon e ede l e ede l nan anpil anpil fasèt de sa l ekri a. Sitasyon, verifikasyon de fè, de dat e tou sa. Donk, dezyèm lekti. Se yon metye. Epi genyen, an anglè yo rele li proof reader. Epi PROOF READER. Genyen lekti liv pou liv la ka vin egziste an fòma odyo. Donk nou ka kontakte mezon dedisyon yo avèk ekriven yo dirèkteman pou nou wè kiyès ki enterese a lekti liv. Pou moun ki pito tande liv ke li chita li liv. Avèk pou moun ki pa gen aksè a lekti ditou, yo ka fè lekti tou, paske kounye a la, li egziste an odyo. Donk nou bezwen de liv an kreyòl. Odyo. Ok? Donk se tou nouvo. Nou pa genyen 20 milyon moun k ap fè metye sa yo. Sa fè ke si kounye a la nou vle tou kòmanse ofri sèvis nou, tou kòmanse aprann li, e nou vle ekselan ladan li, nou mete nou o debi yon kourb asandant, yon kourb k ap monte. Donk pral vin gen plis moun, plis moun, plis moun, plis moun. Lè moun kòmanse reveye, paske y ap dòmi kounye a la. Ayisyen ap dòmi. Ayisyen kounye a la, se lòt bagay ki enterese yo. Ou wè sa n ap fè la? Se kèlke moun ki konprann sa k ap fèt la. Donk, nou se yon bann moun mwen respekte paske nou konn sa nou vle. Nou mèt respekte tèt nou, nou mèt fyè de tèt nou. Lè anpil Ayisyen a kòmanse reveye, nou gentan mete n nan pozisyon asandant lan. Nan pozisyon koub la ki asandant lan. Lè sa, 2 zan gentan pase, 3 zan gentan pase, 4 an gentan pase. Nou gentan gen ansyènte nan sa k ap fèt la. Li bon pou nou. Ok? Donk, mwen sinyale nou sa paske mwen menm, se rèv mwen pou genyen plis enfòmasyon ki kredib e ki enterese Ayisyen, ki aksesib a plis Ayisyen. Donk sa se pa rapò a lekti. Se sigjestyon wòl ke mwen fè. Kounye a, sigjestyon wòl nan biznis. Lè yon moun ap kòmanse yon aktivite, li konn souvan bezwen yon moun ki konprann aktivite sa a, ba l limyè, oubyen kenbe men l, ou le de. Mantò la se yon moun ki la pou reponn kesyon, se yon moun ki la ki ka konprann de konsèp avèk aktivite, avèk bi a reyalize a, sa moun nan vle fè a, plis ke moun nan ki vle fè l la. Moun nan ki vle fè l la konn kote l vle ale, men li gen dwa pa konn kòman pou l fè. Li gen dwa bezwen èd. Coach lan, se yon moun ki la li menm pou li ekoute e tande e konprann epi gide moun nan. Moun nan, li la pou moun ki vin jwenn li an, coach lan la pou moun ki vin jwenn li an, jwenn rezilta. Mantò la, li la pou ede moun nan avèk limyè, ou konprann, reponn kesyon, epi montre l wout e tou sa. Men coach lan ale un peu plus loin. Coach lan li menm, li la pou moun nan jwenn rezilta. Sa pa vle di ke ni mantò la ni coach la pral fè anyen pou moun nan. Se pa yo menm ki pral chita fè travay la pou moun nan. Se ou menm ki konn sa w vle, se ou k pou aji, se toujou ou menm ki pou aji. Se yon resous mantò avèk coach ye pou ou. Nou menm Ayisyen, se pou n aprann genyen imilite. Mwen konnen ke nou se yon pèp ke moun bafwe, moun ban manti. Mwen konn sa. Nou pè e etranje e Ayisyen, m konnen, paske tout moun ban manti, e Ayisyen e etranje a. Mwen konn sa. Men, lè ou wè yon moun de bòn fwa, moun sa a, li 2 pa an avan, li 5 pa an avan, ou pral pase nan menm wout la, moun nan ap ba w lamen, jis aksepte. Tande? Aprann enb. Ou pa bezwen nan pèdi tan pou al nan pase mizè, eseye, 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 eseye. Alò ke ou resous lan la. Lè nou depanse pa rapò a antrepriz la, nan moman ke n ap kreye l la, sa tou nou ka dedwi l kòm frè de fòmasyon, tande, antite moral. M jis di nou sa konsa. Kenbe resi nou, fè tout afè nou avèk depans ki trasab. Ok? Sa se pou moun ki bezwen mentor avèk coach. Nou menm tou, si se vle nou vle ede moun ki vle kreye de solisyon pa rapò a dlo e ki vle monte biznis pa rapò a dlo, ebyen, ou gen dwa se ou menm ki mentor la oubyen ki coach la. Se swa se ou ki bezwen, se swa ou menm ou ka youn pou lòt moun. Kounye a, men pwojè, nou pral di men pwojè ki mache, ki mache, ki mache, sa nou pral di, men nou pral di ki pwojè. Ok, men pwojè ki mache konsènan dlo. Gen ODD 6 la, se pa rapò a sa Nasyonzini sigjere ke lè nasyon adopte kòm aktivite jiskan 2030 pou nou ka avanse. Donk, n ap swiv ODD yo. Pou pwojè pa rapò a dlo, la kounya la, genyen lòt. Men la kounya la, mwen chèche sa ki fasil, ke nou ka leve demen maten nou kòmanse. Pa gen kenbe n ankò. Tande, pa gen kenbe nou. Donk, n ap fè aktivite yo youn apre lòt, nou gen tan wè, ok, m ka fè yon aktivite pa rapò a dlo. M deja wè, bon, m vann boutèy dlo. M al achte kès, m ap vann dlo. Demen ou ka kòmanse. Sa k kenbe w? Anyen pa kenbe w. Nèspa? E si ou ka envesti plis, ou ka vann tèmòs an menm tan. Ou ka vann glason an menm tan. Ok? Donk, kounye a la, gen, sa se dlo potab. Donk, nou ka kòmanse avèk dlo potab. Epi, genyen lave men apre itilizasyon twalèt. Donk, sa ta vle di, oubyen enstalasyon yon wobinè kèlkepa, oubyen enstalasyon yon lavabo kèlkepa. Antouka, yon sòt damenajman ki pou la pou n asire n ke lè moun ap sikile konsa, ke men yo pa genyen salte. Lè yo pral bay lòt moun lanmen, lè y ap manyen lòt moun, lè y ap manyen mèb, pòt serur, manje. Donk, nou bezwen asire n ke moun nan yo, avan yo al manje, avan yo al bwè dlo, ke men yo pwòp. Sa a tou, lave men apre itilizasyon twalèt la, se yon lòt bezwen, wi, nan bezwen fizyolojik la, se ijyèn. Donk, kòm bezwen yo chevoche la, m mansyone l tou. ODD 4 la tou, éducation de bonne qualité, li ta fè pati de yon lòt bezwen de Maslow ki chevoche la tou, se ta bezwen kognitif, men nou pa ko ladan l. Men sa pa fè anyen, li chevoche, nou ap mansyone l tou. Donk, ODD 4 la, se éducation de bonne qualité. Kòm mwen panse ke pou n avanse nan emisyon sa a, genyen 4 konpetans ke n ap itilize de fason konstant. Ladan gen alfabetizasyon an, genyen panse kritik, genyen kominikasyon ak teknoloji. Alò, alfabetizasyon an, li fè pati de éducation de bonne qualité. Lekti avèk matematik. Donk, m bezwen baz la yo byen la. M bezwen, a yon sèten moman, ke nou konprann pousantaj, ke nou konprann graf. Donk, m pral fè de twa ti montre nou sa nou bezwen, sa mwen menm mwen bezwen si ke pandan ke n ap konble bezwen nou yo, lè n ap li enfòmasyon yo, lè nou bezwen kominike enfòmasyon yo, ke nou alèz pou nou ka e konprann mesaj la, ou alò e kominike mesaj nou bezwen kominike. Alfabetizasyon kominotè, sa, alfabetizasyon kominotè la, se alfabetizasyon ke mwen p ap fè la a non, men ke si ou menm ou enterese a ofri li, ou ka ofri l nan kominote w. Gen moun ki ka bezwen aprann konn ekri non yo, oubyen aprann ka li non yo, oubyen yo ka gen dwa di w nan ki nivo yo vle rive, kisa yo vle konn fè. Ou ka kreye yon pwogram, ou pran 3 moun, ou pran 5 moun. Ou ka ale an akselere, ou ka fè l vit. Genyen tou, sof si ou menm ou bezwen sa, si w bezwen sa, ou chèche titè. Adaptasyon pwogram pou andikape, sa se nan éducation de bonne qualité tou. E se bezwen fizyolojik. Paske yon moun ki andikape, se pa oblije fizik sèlman, men li fè pati de bezwen fizyolojik la, moun nan bezwen de baz li a. Gen dwa fè ke li genyen de difikilte pou li petèt bwè dlo, oubyen gen aksè a dlo, oubyen ka fè ase mouvman, oubyen kèlkeswa mòd andikap moun nan genyen an pa rapò a dlo a. Éducation de bonne qualité fèt pou adapte a pwogram nan, fèt pou adapte pa rapò a andikape. E kòm nou nan domèn dlo, donk fòk genyen yon sòt de adaptasyon pwogram nan tou pou andikape yo. Ofri sèvis de baz nan lekòl. Gen anpil kote nan lemond, anpil timoun, lè yo jwenn sèten sèvis, se nan lekòl yo konn jwenn li. Se sa k fè lekòl ki ka ofri sèvis de baz sa yo, yo ta fèt pou ta panse a sa. Donk, kòm nou nan domèn dlo kounye a la, n ap rete nan domèn dlo a, menm bagay. Donk, dlo potab la, timoun nan ta sipoze ka jwenn dlo potab aksesib. Pou lè yo swaf la, pou yo ka al chèche dlo a pou yo bwè. Yon wobinè oubyen yon fason kèlkonk, men fò l ta disponib pou timoun yo. Èske se yon sèvis ou ka ofri? Ou menm antanke responsab nan yon lekòl oubyen ou menm antanke pèsòn ekstèn men ki ka fè òf sa a yon lekòl. Donk, se jis ke ide yo la, pwojè yo la a reyalize paske bezwen yo la, e bezwen dlo a se si ke li la. Donk, jwenn sa ki bon pou nou an. Ok? Bon. Fòm kominikasyon. Pou lekti, konsènan lekti, genyen atelye. Anfèt, chak pwen nou wè la yo, gon atelye diferan. W a pran sa ki enterese w la. Ou sonje m di w se pou fè tout aktivite yo? Men lè mwen di se pou tèl tip de piblik, w ap chèche pou wè nan ki piblik ou ye. Si w vle tout, ou mèt al nan tout. Paske ou gen dwa jwe wòl sa, epi wòl sa, epi wòl sa, eksetera. Men, si ou gen yon sèl wòl la ki enterese w, ou chèche atelye pou li a epi w al ladan l. Ke se pou ou menm, se pèsonèl, oubyen antan ke elèv, elèv se moun k ap etidye nivo primè ak nivo segondè. Ke se ou menm antan ke etidyan, e etidyan se nivo inivèsitè. Kounye a, pou moun k ap panse a karyè yo, avèk pou moun k ap panse a biznis. Paske chak moun sa yo pa enterese a menm tip de materyèl, menm tip de lekti, menm tip de enfòmasyon. Donk, mwen adapte mòd lekti a enfòmasyon ke chak moun sa yo bezwen avèk ke yo bezwen kominike. Alò, chèche lyen atelye yo. Au fur et à mesure ke yo pare, y ap nan bwat de deskripsyon an. An atandan, n ap prale fè sa ki pare yo. Epi toujou tounen jiskaske nou fin ak videyo a nèt. Videyo konsènan dlo a. Kanta modèl, gen atelye tou pou modèl yo. Donk, non sèlman gen modèl yo, e modèl sa yo, mwen kwè ke tout modèl sa yo la, se yon lòt òganizasyon ki kreye yo. Se yon òganizasyon piblik. Donk, m ap montre nou sit òganizasyon an, nou ka al ladan, nou ka chèche modèl yo, yo disponib o piblik. Epi, m ap montre nou kòman pou nou itilize yo. Se sa k fè gen atelye. Atelye a se pou m ka montre nou kòman pou nou itilize yo. Sa fè ke nou wè ki sa nou ap kreye a. Donk nou wè bi an. Epi m ap montre nou kòman n ap fè pou nou kòmanse pakou la jiskaske nou kreye l la. Nou an de bòn men. Aha. E zouti ak ekipman. Se òdinatè nou bezwen avèk entènèt. Fò òdinatè nou konekte. Si nou pa gen òdinatè, telefòn pòtab pou le moman ka mache, tablèt ka mache. E dè ke posib, dan kèlke mwa, oubyen kou nou gen fon an, oubyen si nou ka resevwa yo nan kado, oubyen si nou ka ale nan sibèkafe, e tou sa, li ta bon ke nou gen yon òdinatè, paske li pi bon pou nou. Kaye, kreyon oubyen plim, stilo, avèk gòm. Toujou sonje al nan bwat de deskripsyon anba videyo a. Si nou gen kesyon, poze m kesyon sa, oubyen kesyon sa yo nan seksyon kòmantè la, oubyen ekri m yon email. N ap pale. Ah, sonje bwè dlo, mwen renmen n. Mwen renmen n vrèman. N ap pale.